Bonswa tout moun. Jodi a m ap fè soup joumou. We're getting the meat ready for the meat sauce first. Donk la, jan nou wè la, se vyann nan ap prepare la. Epi y ap prepare epis la. Bon jan epis. Bon jan. Bon jan epis. Epi kounye a n ap prepare lòt bagay la, ajoute yon ti goya ladan l, mete bon seasoning ladan l. Bon bagay nèt, m gentan santi. Epi la, li pije yon ti sitwon. M santi l ap bon. Li gen bon anpil. L ap bon anpil. Kounye a nou prepare vyann nan, nou mete l nan vyann nan, epi nou pral kòmanse fè vyann nan swe, epi ya, li sanse kaziman pare la. As you can see, we cut up all the veggies, we blended the squash, and now we're mixing seasonings with the squash, potatoes with the squash. Adding some more seasonings right there. Pou l te ka bon jan, bon, bon jan gou. Jan nou wè a la, l ap brase l, l ap brase l dousman, epi menm mwen vin parèt bò kote l, kòmsa ba l ti blag. L ap brase l byen dousman, men m ap ba l ti blag pandan l ap fè sa. Yeah, so I'm stirring everything together to let the seasoning get in there. So I'm just stirring it really slowly and adding more veggies. And then I'll let it come to a boil. Yeah, kounye a li ajoute kawòt la, li kòmanse ajoute seleri, li kòmanse ap brase l byen brase. Epi mwen la, m ap record, m ap pase sou kote pou m te ka pran yon bèl ti ang. M ap pase pa dèyè pou m te ka pran l. Li santi bon! Kounye a li kouvri li, epi n ap ret tann li pou l te ka byen bon jan bouyi. Wè, li kòmanse bouyi, li santi bon! Mwen kontan wè medam yo, yo antann yo trè byen, tankou frè ak sè, sè ak sè, yo vrèman antann yo trè byen, men kounye a y ap goute manje a. And we are adding the meat sauce, bringing all the flavors together. Kounye a se brase, brase dousman, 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 epi mwen la m ap anniye l. M ap ba l ti blag, m ap anniye l. Epi m ap gade, m bezwen goute menm, m bezwen wè si l gou menm. Ooh, li genlè santi bon, li santi bon baby? Li santi bon anpil. Bon bagay, bon bagay nèt, nèt, nèt. Taste testing, Haitian style. Ooh, li bon. Ya, mwen renmen sa, ya. Ya, ou renmen jan l gou, li genlè santi bon. Bon, m ta byen renmen fè w ti goute. Lò videyo a menm pa kapab. Woy, n ap brase, n ap brase, n ap brase, n ap brase. Li gentan bèl, m renmen sa. Kounye a w ap ajoute cabbage. W ap ajoute chou, chou ladan l, ti chou. Ti chou. Epi n ap bese l, n ap rantre l ladan l pou l te ka bouyi avèk manje a. Kounya, we're adding the meat to it. Ajoute ti vyann nan. Wè, jan w wè la, m te gentan fè yon ti vise, m te gentan pran ti mòso ladan l. Ou konnen lè moun ap fè manje, fò w parèt sou yo konsa pou w anniye yo, pou manje a te ka gou. Manti tande. M te vle l fokis, but m te still vin fè yon ti dezòd, m fè ti bizou pou li, epi m vin goute. Wè, men l ale, ale, gade, eh, ap manje piman. I wanted to eat it. But no. Epi kounye a n ap ajoute makaroni. Can you say macaroni? Macaroni. Yeah, n ap ajoute makaroni a pou l te ka bon jan gou. Mwen renmen macaroni. I'm just gonna make it, and my husband's gonna come home and he's gonna love it so much. Where is my husband? Antouka, m te gentan parèt pou m pran bòl mwen an premye. M gentan rale bòl mwen, m gentan kòmanse ap vide. Ayayay, manje a pwès. Gade soup la, li pwès! I had to dish up mine as well. Gotta get me lots of that. Donk nou fini, madanm mwen avèk matant mwen, yo fè soup joumou an. E li santi bon, li bon. Li bon anpil. Bon jan pwès, mwen renmen yo pwès, epi bon jan manje, bon jan vyann, bon bagay nèt. Donk, mèsi dèske nou gade, nou gen pou nou fè lòt videyo konsa, kontinye gade nou, follow nou, epi bòn ane. Bòn ane! Soup joumou!.